vwazen, m pa ka, m pa ka, m dyare m ap fè la. Wi, enben, al nan twalèt kay, bò kay lòt vwazen an. Vwazen. Kòman w ye la vwa? Sa w gen w dezole konsa? Lavi m fini, gason m. Lavi m fini. M pa ret fi ankò. Sa k pase? Depi avanyè m santi m pa byen. M fè yon ti fyèv epitou m santi m yon ti kras kanyank kanyank. Sa w gen ti cheve w ap siwo konsa tou? M al lopital. M pa pase pwodui non jowè a. M pa pase pwodui. M ale, doktè revele. Sa k pase? Ou fè kis, ou fè kansè, ou kisa w genyen? Se te sa yo, m t ap pran medikaman. Jowè a la patnè, m sot lopital la la. M pa fè youn nan sa yo di m nan non. M gen sida baz. Eh! Enben vwazen, pran kouraj, bwè medikaman yo, swiv doktè, epi pridan, pa melanje san w ak san lòt moun. E m p ap ba w manti w ap gen rèl. Eh vwazen m pa ka, m pa ka, m dyare m ap fè la. Enben, al nan twalèt kay, bò kay lòt vwazen an. Bebe! Santiana! Bay lòt bò frape pòt la ouvè wi cheri. So, sa w gen? Men kite m di w cheri, yon vrè relasyon, fò de moun yo ka fè ti tripotay yo ansanm, pa vre? M sot kwaze vwazen Jimmy bò anba la. Dyare kenbe l. Misye gen sida. Woy! Mezanmi, si w tande sa cheri m mouri. Wè, wè, wè. Wè rans ki gen isi, mesye.